Bonjou, bonsoir à tous, madam, mesye, yon lòt fwa nou vrèman kontan rantre lakay ou pou nou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon konsènan tout sa k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Bagay yo rèd aktyèlman la nan peyi Dayiti. Bagay yo vin piman gonmen. Ariel Henry te di konsa, Le ou la fason lari ap debloke. Ariel Henry te di li disponib e dispoze, nimewo telefòn li disponib e dispoze pou tout moun ka vin dyaloge ansanm avè l. Men la question qui se pose, kiyès ki pral negosye oubyen dyaloge avèk Ariel Henry? Mèt André Michel ki te nan lari a ansanm avèk popilasyon an, li trayi, li file kò l antre anba vant Ariel Henry, men gade sa yo fè l jounen jodi a la. Men kiyès ki pral pran chans chita sou tab ak Ariel Henry pou yo dyaloge oubyen pou yo negosye? Kèlkeswa moun ki ta pran chans al negosye ak Ariel Henry nan moman la, ta sanble y ap fè l pi mal ke André Michel. Madam, mesye, nan kad manifestasyon ki te gen ayè a nan Petyonvil, lè manifestasyon sa te rive nan zòn Mòn Laza, se pa de deblozay ki te genyen nan zòn Mòn Laza, kote baz 257 yo ki ouvè kout bal ak kout wòch sou nèg yo, anpil manifestan pran kout wòch, anpil tèt nèg kase e nan Petyonvil plizyè moun pèdi lavi yo nan kad mobilizasyon sa. Sou wout Peleren an, se te gwo rèl ka makorèl, kèlkeswa moun ki t ap pase, nèg yo kenbe moun yo, yo wonfle yo byen wonfle, yo pran tout sa k te nan men yo, yo di tout moun ret lakay yo, afè Ariel Henry ap di peyi ap debloke a, pa gen sa pyès, yo di y ap goumen jiskaske yo voye Ariel Henry ale. Men madam mesye n ap jiskaske yo voye Ariel Henry ale. Men madam mesye n ap retounen sou dosye Mòn Laza. Nou wè Mòn Laza, gen yon baz ki rele 257. Baz sa li gen pou parenn Michel Martelly. Plizyè fwa baz sa ap fete anlè Mòn Laza, nan yon lokal Eddy One genyen anlè Mòn Laza. La m ap pale de yon sous ke m genyen anndan Mòn Laza ki toujou ap founi m enfòmasyon. Ebyen madam mesye, a chak fwa baz sa ap fete, Olivier Martelly konn debake nan baz sa. Olivier Martelly konn vin chita ap pran plezi ansanm ak nèg yo anba. Dènyè fwa baz sa t ap fete sou prezidan Jovenel Moïse, ebyen lansyen prezidan Michel Martelly an pèsòn debake vin nan baz 257, yo vin fete, yo vin engawout nou, bal t ap jwe, plezi t ap jwe, Michel Martelly debake ak tout bandi legal li yo, yo vin pran plezi yo nan baz 257 ki genyen anlè Mòn Laza. Madam, mesye, baz 257 sa, se yon baz PHTK. Kèlkeswa manifestasyon ki toujou kraze anlè Mòn Laza, ebyen, se baz sa, baz 257 sa ki toujou kraze manifestasyon sa yo. Depi manifestasyon an rive la, bò Lamann nan, nèg sa yo, yo ret anlè, yo ouvè kout wòch, kout boutèy, yo tire sou manifestasyon yo, yo kraze manifestasyon yo. E fòk mwen di, daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen ta fè kwè, nèg 257 yo, yo gen bon bagay nan men yo. Lè m di bon bagay, nèg yo gen bon jan manch long nan men yo. E m sonje te gen yon peyi lòk, gen kèk imaj ki te rive jwenn mwen sou prezidan Jovenel Moïse. M t ap gade imaj nèg 257 yo ki pran lari avèk gwo bagay manch long nan men yo. Antouka, nèg 257 yo, yo fon pote boure sou manifestasyon an, ebyen anpil moun pran kout wòch, anpil moun blese, moun pèdi lavi yo nan Petyonvil, e selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen ta fè kwè genyen 3 moun yè nan kad manifestasyon sa ki pèdi lavi yo anlè Petyonvil. E lòt enfòmasyon ki vin jwenn mwen ta fè kwè nèg yo mobilize la nan jou k ap vini an la, y ap fon remonte e lè yo pase mòn Laza pral gen rèl ka makorèl. Sa vle di se sa ka la ka wè l oubyen manman pitit mare vant oubyen pye kout pran devan. Lè nou di pye kout pran devan sa vle di malè avèti pa tiye kokobe. Depi nou tande manifestasyon ap moute, tout moun degaje nou mete kò nou alabri paske nèg yo di derespektan sa nèg mòn Laza fè avè yo, y ap tounen, y ap vin achte l e y ap bay nèg mòn Laza monnen pyès yo. Nou pral pale de chanjman estratejik ki pral genyen nan manifestasyon k pral gen la yo. Manman pitit mare vant. Nan jou k pral vini la, solèy la.